M ap di mèsi avèk Bondye, m ap di mèsi avèk fanatik yo ki te bay Nissa love la, bay Nissa tout lanmou yo, jou sa, jou fèt sa. E m ap di mèsi avèk Milova, Christy, e Islande, e tout lòt timoun yo ki te la, Konpa, e Konpè Madrig, e anpil lòt moun ki te la nan fèt lan. Kado sa yo, se kado Milova, kado mennaj Milova, kado matant Nissa, kado Christy. Sa se kado Milova, e kado Milova, kado Milova, kado Milova, Gaël, kado shop la fè Nissa kado, kado papa Nissa, kado fanmi Nissa. M ap di mèsi a fanmi Nissa avèk fanmi m ki te prezan pou mwen, fanmi papa Nissa e mennaj mwen ki te prezan pou mwen, e kado mennaj mwen, but, e te voye pou li. Waw, mèsi anpil, mèsi fanatik yo ki te bay Nissa love la, mèsi a tout moun ki te bay Nissa love la. M kontan anpil paske bagay ki poko janm rive m, m ap resevwa tout kado sa yo.